Etwa yon tas san nan je Pòtoprens. Netwa yon tas san nan je Pòtoprens. Kot pitit madan Kolo yo? Kote nou? Tout pitit madan Kolo, tout nou, tout nou, tout nou, tout nou, tout. Dimanch 29 desanm, randevou kase, nou pral tanmen nan Caribe Convention Center kote nou pral selebre madan Kolo. Fèt Pòtoprens, Talatan, jipon, ti tato, gwo klaksonn, gade, idravyon, tout Pòtoprens pral reveye, nou pral fè nou goute pou nou ka sonje. Dimanch 29 desanm 2024, nou kase randevou. Netwa yon tas san nan je Pòtoprens. Netwa yon tas san nan je Pòtoprens. Chagren san manman, chagren tèt bòbèch. Pòtoprens p ap mouri.